Guys, sa se yon kay n ap fè, men pozisyon an gen yon ti mòn ladan l. Men nou chèche fason pou nou fè kay la, se jis pou l pa pi, anpil fwa, anpil moun fè kay nan mòn, men yo pa konnen kòman pou yo fè l, sa vin rann kay la pandye. Ebyen, nan ka pa nou an, nou te oblije mete yon pèl nan ranplasman an pou te drese l pou nou, menm lè l pa ka fin drese l toudenkou, men nou menm, lè n ap fouye tranche kay la, nou te fè l yon fason pou nou kapab fè l pou kay la vin dwat. Ebyen, guys, sa se rezilta a. Nou mèt tann, m ap poste tout bagay jiska lè fini pou jis lè nou fin randi kay la pou m moutre nou videyo, pou m di nou men kay ke m te ap travay ladan l lan. Men rezilta. Guys, nou mèt tann, travay la ap sipè, sipè nòmal. M panse ke depi se nou menm k ap travay, k ap ban nou wè sa ke n ap fè yo, se ke rezilta a ap soti pozitif. Sa se travay la. Pa bliye guys, nan zòn nan la chaje tè pou vann, men se yon mòn. Anpil moun renmen fè kay nan mòn, men mwen menm guys, m pa ba w manti, m pa t ap prefere mòn nan non, paske ou wè mòn nan lè w achte tè nan mòn pou fè kay, ou wè sèlman prepare fason kòman ke ou pral fè kay la, l ap gentan pran kòb ke ou te ka fè kay la. Alò, yon moun ki pa gen gwo mwayen, ki bezwen fè yon ti kay, m p ap konseye w pou al achte tè nan mòn pou fè kay la. Sinon, ou pral depanse anpil, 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 anpil kòb, paske se konsa, fòk ou prepare teren kote ou pral fè kay la, l ap pran w anpil, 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 anpil kòb, guys. Pa bliye, sa se yon lòt konstriksyon k ap fèt lòt bò a, men nou menm, n ap travay la. Guys, rezilta kay sa a, l ap vini. Se yon kay tòl, l ap prepare pou dal, men yo poko ap mete dal pou lenstan, y ap met tòl, men lè kay la fini, m ap moutre nou tout detay jiska lenfini. Guys, si yon moun ta bezwen yon ti plan kay, pou fè yon ti kay Ayiti, kèlkeswa kote w ye nan videyo sa a, ou ka kite mesaj, m ap ba ou l gratis nan yon tèks mesaj w ap kite pou mwen. Epi kite WhatsApp ou, mande m yon ti plan, di w gen men kantite tè ou genyen, epi n ap refere w yon ti plan k ap bon pou fè kay.